sa k ap fèt? Kòman nou ye? Fanmi YouTube mwen yo, sa k ap fèt? Bon, jodi a la nou pral fè yon ti prank sou yon kouzin madanm mwen la bay sa yo. Nou, kòm nou pa nan Florida, nou nan lòt peyi la bay sa yo, epi so nou pral rele li la. M pral rele l, m pral fè l konnen ke bagay yo fèt, bagay yo tonbe, ke kouzin li al Ayiti, li pa di l sa, li pa fè l konnen sa. So nou pral gade kòman l pral pran sa. Ou konprann? So nou pral swiv ansanm avèk mwen, nou pral swiv videyo a ansanm avèk mwen. So m vle nou ban m yon like, si nou like videyo a, sa jan l fèt la, si nou like li, ban m yon like, ban m yon kòmantè, epi share li pandan se tan, epi subscribe, ok? Silvouplè. So nou pral swiv kòman sa ye. Ok, dakò. Alo? Wi. Eskize, wi. Ou pa fè pwoblèm, ou pa abitye rele, sa bon konsa, papa. Non, enben, ou konnen, depi ou pa abitye rele, ou kounye a la, ou rele, ou pa bezwen kòmsi se kè w ki bezwen sote pou sa. Non, oh, gon bagay, depi ou wè moun nan rele, ou pa t konn rele w. Ou wè l rele w, son bagay. Enben, ou pa wè m rele w, menm nan vwa m ou pa konnen kiyès moun? Hein? Menm nan vwa m ou pa wè kiyès moun? Non, John? Menm nan vwa m ou pa wè kiyès moun? Wi, kounye a m wè w. Kounye a m wè nimewo w. Ok. Men sa fè m te rele w nan telefòn Yolette la, sa k fè sa? Paske, ou konnen, li al Ayiti la, bagay yo tonbe. Li al Ayiti? Wi, bagay yo tonbe, li pa di w sa? Non. Oh, li gentan ale? Wi, li ta pase pran cheve nan men w, menm tan li pa gen, li just ale konsa, bon, menm mwen m pa gentan prepare, m te ale tou. Oh, prezidan te vini? Hein? Prezidan sa te vini? Wi, bon, pa sa menm, bon, si m di w bagay yo. Ah, pou l al Ayiti, pou prezidan an vini, l al Ayiti, l pa di l? Oh, monchè. Ah! Li ta al Ayiti? Wi, li pa di w sa, m panse li te di w sa, m panse w konnen, wi. Non, non. Pa di m pa konsa. Wi. Oh, paske li te di, li te fè m konnen li ta pral pase pran yon bagay nan cheve nan men w, m panse pase pran nan men w. Pa di m bagay konsa. E sa. Ki te fè l pa kraze rezidans. M sezi. Fini mwen menm. Wè, se poutèt sa pou wè kounye a, bon, m bon, m ap viv nan peyi a, m pa bezwen konn afè moun. Sa fè sa. Lè li poko vini, m ap al Ayiti, m pa la yo, lè m wè m la menm kote li vini, m viv sa. Kounye a ou menm pou prezidan an vini, apre m ap pale avè l, m ap di, m ap plenyen pou li. Poutan li gentan rive Ayiti. Wè monchè. Mwen m sezi wi, paske mwen wè l ap prese, menm mwen, m pa t gentan prepare m pou m te ale, mwen ta prale, mwen, li pa menm ret tann mwen menm pou m ale, m di sa k pase? Oh. Menm. M konnen l ap rele w kanmenm pandan li anba epi l di w sa. Mwen menm. E pa, mwen pa bezwen rele m ankò. Bon, mwen se pou anba, bon, Bondye fè ou di se anba l ap ye. Bondye fè ou di se li la, isi, bon, m p ap janm ri. E, se m ta ale, e nimewo la m p ap pran. Mwen menm. Kisa w di w p ap fè? Bondye fè ou gentan di m l al Ayiti. Se nimewo, kòm m wè nimewo la, m p ap pran. Depi w wè nimewo la, w ap pran l? Non. Kòm l ap rele w nan. Enben, si gen kèk, si l ap vini, l ap gen kèk komisyon l ap pote pou ou, ou pa janm konnen. Non, m pa gen komisyon Ayiti. Dakò. Ebyen, bon, m pa gen pwoblèm non. Kounye a, li ka ale, m ka ale. Kounye a, nou tout 1 a 1. 1 a 1, n ap jwe foutbòl, n ap jwe match. Wi. Kounye a, li ka ale, mwen m ka ale. E sa menm, ou fè byen. Sa ye, bon mwen m panse pandan li ta pral nan airport la, m panse li ta pral pase lakay ou, pou l te di w sa, paske m pa ka konprann, m di konsa, poukisa la w ap prese, w ap prese pou l ale konsa? Enben, ok, pa gen pwoblèm non, manman. Men, tann mwen, tann mwen, m pral pase yon moun, ok? Ok. M pa ale vre, sa se yon prank nou fè sou ou. M pa fèt Ayiti, kote m te jwenn rezidans sa? A ki rezidans? Bagay sa rele prank, nou ba w manti pou m wè kote w ye, si w te konnen si m ta ale ou si m pa t di w si w t ap fache. Non, non m pa fache, fache paske sa se lanmò. Oh, ou t ap fache, ou t ap fache kanmenm? Wi, oh, kote m te konn konsa bon mwen, m pa t ap pran telefòn nan. Ah, New York nou ye, m anvi al Ayiti pitan m pa ka ale, kounye a nou vin New York, nou vin pran fredi. Oh, New York nou ye? Wi! Oh, oh, bon koze! Nou ta pran souf. Nou vin nan New York, nou vin pran fredi. Chwe, nou ta gentan jwenn tou papa. M pa t ap pran kout pik sa pou m pa t di w m t ale. M te deja konnen m t ap gen lènmi. Ah, m te kwè. Non, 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 New York la nou p ap gen lènmi. Men Ayiti yo p ap gen. Ebyen ok, konsa nou fè li, son jwèt li ye ok, nou pa bezwen fache, son jwèt li ye. Mezanmi, n ap byen mennen wi la. Se konsa nou fè jwèt, se konsa nou fè jwèt la. I bon. I bon? N ap byen mennen. Nou ap byen mennen. Bon, kilè n ale la menm? Jodi a n ale. Kilè n ap retounen? Lendi si Dye vle. Oh mezanmi Bon amizman papa. Mèsi mèsi mèsi. Ap byen fèl la papa. Ebyen pa gen pwoblèm. So wè se e ou nou premye panse pou nou di nou nap rele w pou nou fèl pou nou fè jwèt la ansanm avèk ou avan. Epi l byen epi l byen pase.